prepare album nan soti, m wè tout rebèl yo ki te gentan pran mizik lan tankou se album pa yo ki te soti a, m di ah bagay la pral, bagay la pral move. So yeah, epi m di ok, mizik la pral fè sa l gen pou l fè a. Men vreman, se ta vwa, se vreman, m panse ke moman majik anndan mizik la, se vreman kouplè pa w la ki, you know, ki kaptive m. E konbyen tan w te pran pou te ekri and record? Li pa t pran tan. Paske ou pa t gen anpil tan ou menm. Ou te voye mizik lan bon tan pou mwen. Pa bliye ke w voye mizik lan petèt vè septanm. Septanm, se te sa? Yeah, yeah. Septanm. So, lè m wè nou anonse, fen septanm, m wè nou anonse ke n ap soti 23 oktòb, e lè sa, tout heart attack, tout tèt fè mal, tout pwoblèm yo pran m. And then, like, m antre nan studio a, m panse nan mwens ke 2 zè de tan, m te gentan fè sa m gen pou m fè a, m voye l ba ou, ou apwouve l, epi m voye vwa yo ba ou, epi vwala, se te sa. So yeah, ou menm ou pa gen kesyon, hein? Ban m yon ti tan, wi, konnen m pa fin twò fò nan bagay yo. Ban m yon ti tan. Ok, kesyon m pou ou. Ou mande m si m pa gen kesyon. Of course m gen kesyon pou ou. Ok. Ok. Kijan w santi w? Ok, premye kesyon m gen pou ou, poukisa Rutshelle? Poukisa Rutshelle monte sou mizik sa? Paske ou pa nan menm jenerasyon avè m e chaje yon pakèt lòt bèl chantez nan jenerasyon pa w lan, poukisa w te chwazi fè mizik sa avèk mwen menm? But m panse, look, m panse anpil jèn atis tankou m t ap renmen fè mizik avèk yon moun, yon atis, ann di yon atis tankou w. Ou konprann? You know, tankou yon nèg tankou Richard, yon moun ap kontan fè mizik avèk Richard Cavé, you know? So, antanke yon jèn atis k ap vini, ou konprann? Epi gen anpil lòt atis ankò ke, ann di, gen lòt atis, jèn atis tankou m ki ta renmen fè mizik avè yo. But mwen menm, Queen nan e Queen mwen li ye depi, like, m toujou ap tande w, you know? And m gen manman m ki fanatik ou, m gen moun nan antouraj mwen ki fanatik ou, you know? M gen anpil lòt moun ki fanatik ou. So, m ap tande w tankou, mizik ke m te konn tande anpil, se te mizik Nwèl la. You know, m te konn tande mizik sa anpil, and then te gen Kite m kriye. Bèl mizik. So, se kòmsi nan tèt mwen, m di, m ap fè mizik sa, and then m picture ou menm sou li. M di, e ou pou sou li. You know? E ou, paske sa e diva m nan, sa e diva m nan, sa yon djaz, sa yon ikon, you know? So, yeah. Ok. Mèsi anpil. Ok, dezyèm kesyon m gen pou ou. Ok. Kisa, ok, ou ekri mizik la. So, kisa ou ban m lanmou vle di pou ou, kòmsi ou menm pèsonèlman? Mwen, m son lover, you know, m son lover, and m panse ou ban m lanmou pa sèlman vle, kòmsi pa sèlman mo a, pa sèlman kòmsi ann di fraz lan, ou ban m lanmou, but se son feeling, you know, se petèt ou menm ki viv lanmou, sa w konprann de lanmou, you know, e m te vle montre ke kòmsi lanmou son bagay ki vrèman, li ra, men lò moun vrèman, li vrèman egziste, kòmsi moun vrèman ka renmen, you know, and mwen menm nan mizik mwen, m preche lanmou fason ki pi, kòmsi kijan m te ka di sa, ki pi grav ke posib. M pa wè lanmou menm jan avèk tout moun, m toujou preche lanmou tankou on moun fou, kòmsi on moun ki fou, ki fou damou. So, ou ban m lanmou, se te pou m. Sa vle di ou son moun ki lò, jan mizik ou an di an, lò w damou ou. Yeah, I'm all out. M ladan, foure tèt mwen nèt. Ok. Mèsi Teddy. Yeah, pou m byen di, e pou m di tou ke videyo a soti, you know, m panse anpil moun konnen sa la, e ke nou prèske a 500 000, m panse la, right? Always, almost 500. Yeah, nou prèske a 500 000, so kontinye Big up, Mana! Mana, big up. Big up, big up, big up. Nou nan kay la. And, so, kòman sa te eksperyans videyo a? Kounye a n ap pase vè videyo a. No, videyo a challenge mwen. Personally, videyo a challenge mwen paske I wanted to feel you. M pa t vle l te parèt yon bagay kòmsi m ap fè pou pa santi koneksyon ant mwen menm avè w. Paske m poko rankontre w. So, that's why m t ap pede rele w jou sa w sonje, m pede video call ou pou m te ka santi w, ou sonje sa? So, video a te challenge mwen nan yon sans kote m pa janm fè yon tip de video konsa, kòmsi kote kòmsi fòk m ap manyen tèt mwen, fòk m ap, you know, kòmsi having fun. Wi, m t ap having fun, but I wanted to feel your presence malgre ke w pa t la. So, m panse ke se pi gwo challenge ke m te genyen, kòmsi I want him to be here. Kòmsi malgre l pa la, but m vle santi ke l la pou m kapab act nòmal, pou m te fè moun ki, m panse pi gwo mesaj lan te, pou pi gwo mesaj lan te ka pase pi fasil. E, mon Dieu, apa m ap kouri. Ok. Pou mesaj ke nou te vle pase nan mizik videyo a pou te fèt, e pou nenpòt timoun, pou nenpòt timoun ki t ap gad videyo, di, oh, sa se yon relasyon long distance, e ke moun yo ap, you know, ap try to, kòmsi to stay connected. Voilà. Ok, so, lòt bagay ke m te vle mande w. Donk, fò n di moun yo tou ke tout sa w wè k ap fèt yo, sa vle di nou pa t nan telefòn vre. Nou pa t nan telefòn nan vre, sa vle di, it was all acting. Se bagay sa ki just, li just amazing. Bagay sa, li just amazing pou mwen. Paske, ou ka, nou ap pale, nou pa nan telefòn vrèman vre. So, se kòm se de diferan videyo ki choute. Nou pa nan telefòn vre. Se de videyo, an fèt. De videyo. Ou ka still santi ke de moun yo ap pale vrèman vre. Gon bagay k ap pataje. You know? And èske w panse ou son, ou ka jwe yon fim pou sa? Mwen m panse ou ka jwe yon fim. Si se ou menm k ap lòt aktè a, yes. Yeah. Yeah. Yeah, so, m panse ou travay avèk Will Joy deja, right? Yes. So, kòman sa te ye? Kòman sa te ye travay ak Will Joy yon lòt fwa? It was fun because m abitye avèk li. Se petèt, se twazyèm videyo m avèk Will Joy. Nou te fè All on Me ansanm. Nou fè Kè m nan men an. E twazyèm videyo ke m fè avèk Will Joy se Ou ban m lanmou. E travay avèk Will Joy se toujou, you know, very... Nou toujou ap bay blag pandan ke nou, we keep it very professional. So it was really good working with him again. So, Will Joy is my boy. Mwen, Se sa, wi. Will Joy, Will Joy. Mwen jere w pi byen ke mwen nan videyo a. M tèlman, m kontan le fè ke misye kontan tou. You know, misye vrèman kontan. You know, misye vrèman kontan and misye son genius, you know. Yes, yes. E kijan w te santi w lè w wè rezilta final videyo a? Oh my God, I saw it yesterday. Mwen wè l yè. Like maybe 10 minutes before ke videyo a soti. And I was like, oh my God. Li soti tèlman byen ke m pa t gen expectation sa, honestly. M te di konsa, ok, I don't know, m pa konn kijan l pral soti, kijan misye pral fè l, kijan l pral, I mean, m pa t konnen, lè m wè l la, kè m fè pip, pip, pip. But ou konnen, you look so good too nan videyo a, maybe se sa k fè sa. So, yeah. So maybe e sa k fè sa, paske ou te look, kòmsi, m pa konnen, m ap gad videyo epi se ou m ap gade. Yeah, m te picture w nan tèt mwen tou. Mwen se e rezon sa ki fè ke nou ka, you know. Nou ka kwa? Voye. Pa pale sa. Nou ka kwa? Kisa Timou, kisa Timou panse de pwojè a, de kolaborasyon nou? Tout moun kontan nèt, nèt. Jekiz rele m jodi ki di, Rutshelle, m pa t panse l t ap soti byen konsa. M pa janm pale w de videyo sa, paske m di w ke se yon bagay w ap choute, te di pa la, so nan tèt pa m, it's not gonna be like, kòmsi, like, li p ap bèl, li p ap, e pa ke li p ap bèl, men li p ap kòmsi ekstwòdinè, paske se yon videyo ke w te sipoze choute pandan te di, ou menm a te di menm kote, epi imajine ou menm a te di pa menm kote, li di, Rutshelle, lè m gad videyo a, kòmsi m di, kyèt, kyèt. Donk, yeah, like everybody's happy. Sosonn gade l maten, Sosonn di, yo, bèl videyo, kòmsi, Dezobri di, oh, like, tout moun mwen yo nèt, tout ekip mwen. Van is calling. Van is. E ou menm, kijan ekip ou, kòmsi team pa w, ekip ou, kòman, kòman. Oh, mesye yo crazy, like, yo pa t ka tann, yo pa t ka tann. Depi sou, depi lè m di ke Queen nan asepte fè pwojè a avè m. Yo di fòk yo di sa fèt. Yo di, oh, Mesye yo di, and then, nou gon gwoup, so nou pataje tout bagay, and nou t ap di, nou t ap di konsa ke, kòmsi, ki videyo n ap shoot anvan, and tout moun te, Rutshelle, you know, ou ban m lanmou, se li k pou shoot anvan, e li pou lage, fò nou wè Queen nan, and everything, but, lè nou di mesye yo ke n ap fè videyo a, nou chak ap nan bò pa nou, they were like, ah! You know, ah! Yo pa t twò dakò. Donk, yo potko kwè nan, yo potko kwè. Si n te ansanm, si n te ansanm, e, ba yo t ap, e. Yo te ka went left, te ka gen lòt bagay. Alèz. T ap gen lòt bagay, but yeah, tout mesye yo te kontan, and then m panse kounye a la ankò, lè videyo sa soti, Mana, Mana. Arrête. Mana. Il est trop content ce soir. Pa konprann misye. Misye dedouble. Non, mais il est content, il est satisfait. M panse ke se sa k fè l ap ri. Non, m panse nou tout. Nou tout nèt. And m kontan ke rebèl yo, rebèl yo pran m konsa. Rebèl yo kontan tou. Non, non, we have a problem now. Sa k pase? Non, non, paske rebèl yo ap ede pa, mwen chak te ap poste se album ready, album. Non, non, nou gon grenn album ki. Yo wè m renmen Queen yo a, se nòmal. Non, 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 tande, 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 kite m di yo, nou gon grenn album ki soti rele 12 Era. Bay moun mwen ap mete ready bò kot 12 Era, m pa t janm te konn wè bagay sa. I was like, what? But men kijan rebèl yo ye, onètman, depi mwen renmen yon moun, yo otomatikman renmen moun nan. Ok. Donk, yo ka. So, èske pou m byen konprann ou, ou renmen m? Se sa? M renmen w anpil. M renmen w tou. M renmen w tou. Anpil. But m pi renmen w ke w renmen m. Pa vre. E vre wi. Pa vre. Ann al teste, ann teste lanmou nou. N ap wè kote l ap bay. Non men se serye, yo wè m tèlman renmen w epi yo just anvayi sou ou. I'm like, kilè nou te renmen Teddy konsa? Tout kote m pase, se, oh, gen 2 album ki soti. Te di renmen Queen yo a, se nòmal. Li nòmal, toutafè nòmal. Li toutafè nòmal? Enhen. M renmen Queen yo a. Queen yo an bèl, ou konn sa m di w? Moun yo di pyès moun pap vin damou sou moun. N ap teste, n ap teste, n ap teste lanmou, lanmou nou an. Ann teste l pou nou wè menm. Ann retounen, ann retounen nan ou ban m lanmou. Ou konprann? Ann retounen. Ann retounen, n ap fè yon lòt bò la avèk. Ou pa gen okenn kesyon ou menm sou bò? Ah yeah, ok. M gen kesyon toujou, atann mwen. Yeah. Ok. Ok, atann mwen. Atann mwen, wi. Ki pati prefere w nan videyo a? Ki pati prefere m nan videyo? Mwen se e pati kote nou, kote w ap manyen tèt ou a. Kote m ap karese tèt mwen an? Yeah, w ap touche. Ah, ou konn ki kote, ou konn ki pati m pi renmen nan videyo a, kote n ap fè manje ansanm nan? Yeah, m panse chak moun gen opinyon pa yo, ou konprann? M pa di w. E m renmen le fait ke w renmen pati sa, men mwen menm. Gon moun ki di lè l montre berejèn nan. Bagay sa m pa, wè, wè bagay sa, non, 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 mwen menm avèk, non, non, mwen menm avèk Mana, avèk Widjè n ap beef pou bagay sa, because m te di pa mete l. M pa t konn si w, m tèlman, m tèlman, kòmsi m sezi lè m wè bagay sa. M pa t konnen si yo te fè w kenbe yon berejèn tou. Yo pa fè m kenbe l, lè m wè l la m di retire bagay sa sou tab la m pa bezwen bagay sa. And then yo mete l nan videyo a, it was cute. Excuse me? Mwen but jan m di w lan e pati sa m te pi renmen, pati kote ou t ap karese tèt ou a. M panse ke, yeah. Se sèl pati ou te renmen? Nan, nan. I mean, m te renmen w nan videyo a. M renmen w nan videyo a. Ok. M renmen w an jeneral. Avèk, avèk, avèk. Pati kote w di papi te di a. Ou pa sispann, men bagay la, se ke ou pa sispann epate m non, depi nan mizik la, Ou di te di m pa t reponn se vre, je m'excuse, paske rebèl yo prèske fini avè m pou bagay sa. Ou prèske fini avè w nèt wi, yo di konsa ke ou pral wè la, li pa, moun yo di konsa jiskaske mizik lan fini n ap tann te di reponn Rutshelle pa janm reponn Rutshelle. M panse m fè yon gwo erè la tou wi vre. And then yo pa montre kote m di, yo pa, m ap gen pwoblèm a Dre tou wi. Yo pa montre kote m di manmi nan videyo a. Sa vle di m still bay dezòd toujou wi. Exactement. Men m sot repare la talè a. Antouka, men pa m nan ap rete, pa w la p ap rete. Paske pa m nan nan mizik lan. Ay, kot moun k ap fè koupe lage yo? Koupe sa. N ap koupe? Wi, y ap koupe l wi. Oh, ay, manmi. She's too much, yeah. Ou pa gen lòt kesyon ankò, like. I am too much, I know. Ok, m gon kesyon ankò. Ok. Oh yeah. Do you think that nou sipoze fè yon lòt mizik piske nan mizik sa nou pa rankontre? À suivre? À suivre? Ok. À suivre, ok. N ap fè sa. But n ap rankontre nan next video a, wi. For sure. Mana, kòmanse prepare bidjè a. M gon lòt kesyon. M pral annik jwe, m pral annik jwe paryaj pa m. M ap jwe paryaj pa m, m gen yon ti fich la epi m fè yon ti kè pou ou kounya. M gon kesyon ankò. I mean, the whole experience. Travay avè m, kisa w ka konkli? Kòmsi an konklizyon, kisa w ka di de mwen antanke moun nan, mwen antanke atis la, e mwen antanke kolaboratè a? M panse, mwen, m wè ou mix tout nèt, you know, I don't know, petèt se paske ou renmen m, jodi a. Konprann? Ou mix yo, and ou te vrèman pwofesyonèl nan, kòmsi lè nan shoot video an, ou te vle, sa w te vle a li pou yo ba ou, you know, and m panse se yonn nan bagay, se yonn nan bagay ki fè video a soti jan l ye a, you know. And m aprann anpil. 10 000 moun k ap gade nou la, 10 000 pèsòn. Big up, big up, big up, big up, big up. What up? So, m vrèman aprann tou, m aprann ke, kòmsi w aprann mwen anpil bagay, w aprann mwen kòmsi kiyès mwen ye, ou konprann? E kijan ke mwen menm m ka amelyore travay pa m tou, kòmsi fè next video m gen pou m fè, you know, and next travay, next music, you know, m gentan konnen ke si m te la avèk ou menm, and then mizik sa nou sot, mizik sa nou soti and video an, nou la kounya, so m vrèman pa ka ale pi ba ke sa, you know, se yon challenge li vin ye pou mwen kounya tou. So, m twouve ke Queen nan vrèman cool, sa a ke tout moun, kòmsi tout moun ki ap travay avè m ap di, yo, kòman Queen nan fè cool konsa, you know? And ou pa t fè l, li pa t hard, li pa t hard tou kòmsi pou Chero, paske Mana di, e kòmsi ou te vle kolabore avè l tou, se pa kòmsi ou kite tout bagay pou li, ou t ap bay ide pa w, and m panse, you're amazing. Thank you. You're welcome. Thank you. Mwen m panse ke m fè yon sipèb eksperyans avè w. Se chapo. Yeah, m fè yon sipèb eksperyans ansanm avè w. You so, so humble and nice and sweet and amazing. And non, non, men vrèman, vrèman. From day one jiska jodi a. Hein? M ka wè kòmsi jan w travay tou, you always working, sa vle di ou focus. Sa vle di pa gen okenn distraksyon nan bò kot Teddy. Teddy, nou soti videyo a, Teddy, videyo Teddy fèk soti, Teddy nan studio l ap travay. I'm like, I love that. M renmen le fait que ou focus sou travay ou, and ou pa kite ankenn anyen distrè w. And, you know, m renmen sa. Sa vrèman, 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 vrèman kòmsi touche m. Pandan ke m son atis, mwen m fin pwojè m nan la, pa gen moun k ap fè m antre nan studio a la. Pa gen moun k ap fè m tounen nan studio a paske m di, m sot met 21 track deyò la, pa gen okenn moun. Poutan, ou sot yon video yè, everybody was talking about you, epi ou menm ki sa w fè, w ap travay. So, I gotta do the work. Kòmsi fò n kontinye travay. I know. Fò m fè good impression, fò m montre Queen nan ke m son bon travayè, fò m ap travay toujou. Non, men, non, non, men vrèman sa, sa touche m yè. Franchman, lè m wè ke, ok, men videyo sòti, li pa menm pran yon ti segonn pou l apresye sa l fè a. It's like, ou grangou, ok, sa fini la, I'm still hungry. I want more, yeah, I want more. But, se album mwen an, si m di w, album mwen an, li travay, m pwodui album mwen an prèske pandan m te nan toune. A di, m ta pral jwe pwogram, m te still avèk materyèl mwen, you know, m te avèk M te avèk setup mwen, and then lè m al jwe, lè m gon ti tan, pandan m anndan chanm mwen, m record, you know. So, m panse se pa kounya pou m bay vag, and I need to go harder. Epi kounya la nou gen pou n frape yon pwojè ansanm ankò, kote ke n ap fè a swiv la, so, fò m kòmanse panse pou nou. Ou menm, ou pa bezwen antre nan studio, kite m panse pou ou. No, actually, yeah. M pa, bon, m pa, just be a queen. Kontinye, kontinye ekri pou a, and then mwen menm m ap, you know, m ap ekri, m ap mete ide atè, and then m ap di queen, men sa m jwenn. M pa menm vle ekri ankò. M ap di queen, men sa m jwenn, and then, men a swiv la. Yes, and yeah, I know, I trust you. Mwen trust you, mwen renmen stil ekriti ou. Stil ekriti ou vreman, it's really nice. So, Sa fè plezi. So, kounya, mwen se dènye bagay, dènye kesyon mwen se m ap poze w. My boy Will Dre. Nou bliye, èske nou bliye Will Dre? Non, Will Dre poko monte. Li la? Oh, fò n Nou gen 1 milyon likes. Ok, ban m di w. M ap poze kesyon sa, and then panse Will Dre ap monte. Will Dre la, right? Ok, so, ban m poze kesyon. Yo di live la kole, se vre? Non, li pa kole, non. Ok. Manager pa kole. So, yeah, Oblije di, voye l al dòmi. Sa l di? Voye l al dòmi. Voye l al dòmi, li bezwen monte. So, kesyon an se, m konnen, anpil moun ta renmen wè nou k ap jwe Ou Ban m Lanmou ansanm. So, èske w panse sa ap fèt? E ki lè? M panse li oblije fèt. M oblije jwe mizik sa avè w. Mwen vle viv feeling sa avè w sou stage. E moun yo, mwen se moun yo anvi wè w, moun yo anvi wè w Ayiti k ap jwe pwojè, k ap jwe, paske lè m t ap fè konsè mwen, anpil moun mande pou ou, e moun yo konnen pati pa w la. Se, yo pa sèlman konnen ou ban m lanmou, yo pa refren an sèlman avèk vès mwen, yo konnen pati pa w la. Lè m ap jwe, lè m al jwe tankou pandan tout toune an, se lè w ap antre fanatik Rutshelle yo ede m chante and then ouvè de bra m konsa epi moun yo ap chante pou mwen, m pa menm bezwen di anyen. Yeah, so, m anvi viv eksperyans sa avè w, paske, I mean, nou fè l, nou fè. Redi l ankò, m pa t byen tande. Mwen di m anvi viv eksperyans sa ansanm avè w. Ok. Kote. Avèk kiyès? Avèk kiyès w anvi viv? Mwen anvi viv eksperyans sa avèk Papi Teddy. Paske, I think it's gonna be amazing. Paske nou poko travay vreman, vreman ansanm. Nou fè l a distans, nou wè rezilta l bay. So, ann imajine ke n ap fè l ansanm sou stage la, oubyen n ap travay ansanm nan studio a. It's gonna be very fun. So, fòk mwen fè eksperyans sa ansanm avèk. Ansanm avèk. Li mouri, fè l monte. He send it, he send it. He send it. 'Cause you get it. N ap di moun 1.2 million likes. 1.2 million likes. Thank you so much, guys. Ok, ok, wait, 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 Joey. Ok, we have Joey. Listen, man. We wanna see you, Will Dre. Yeah, yeah, yeah. Okay. He said, okay. Wè m la? Nou poko, nou poko, non? Nou poko twò fò, non? Ok. Nou tout poko fò. Nou tout poko fò nan bagay sa, non? Ou konnen old school nou ye. Sou Instagram. Yeah, old school nou ye. That's it. The I don't like when you say that. Li pa sonnen byen. Li pa sonnen byen lè w di sa, non? Vrèman? Non, li pa sonnen byen when you, lè w rele m old school nan. Sa sa vle di, Teddy? I mean, bagay serye. Teddy, lè w rele m old school, sa sa vle di? M pa rele w, m di nou old school. Sa vle di nou plis abitye avèk Avèk aplikasyon ki Instagram nou. Yeah. Se pa janti sa, se pa janti. Je m'excuse, my friend. Mezanmi, men moun yo, men moun yo, bon sa rive bèl konsa. Pou te di wi, avèk fanatik yo. Ooh, ou pa wè kiyès, nou ka wè kiyès ki klere la. Mezanmi! Nou ka wè kiyès ki klere la. Bon, N ap salye le grand directeur. The real deal. Thank you, thank you, thank you, guys. Nou konnen ke how much love m gen pou nou toulede a. So, nou se de atis, se pa senpman ke, you know, atis prefere m, e nou se moun tou ke m vrèman renmen pèsonalite nou. So, li te fasil pou mwen pou m te kapab dirije nou. Mèsi. We love you so much and personally, mwen menm te vle di w mèsi paske vrèman, Ou se yon moun ki ekstwòdinè, men fè travay sa pou pèmèt ke mwen konekte ansanm avèk Papi Teddy konsa. Ah wi. Bon, fòk mwen di w sa wi, depi lè Teddy premye ban m tande mizik la, epi m di yo, m pale avèk Chero, m di Chero, m renmen sa wi, m renmen sa. M bay misye tande album nan and misye te di se sa l vle. Li di sa e mwen k ap fè, ou mèt fè sa w vle, se sa l vle. Yeah, m sonje lè nou chita ansanm, m di yo, Teddy, this is a hit. This is a hit, bro. I wanna shoot this one. You know? Yeah, so Dre, kòman ide kòmsi konsèp videyo sa te vini menm? Ah, men kesyon! Men kesyon! M ap ba ou l klè, 100%. Mwen menm pèsonèlman, m chita avèk team mwen epi m di, ok, you know what, men ki jan m wè videyo a. Epi m pote l ba yon distans tan m bezwen. Atan, atan. Kounya tande, anvan menm Queen nan pale, tande, bon m ba w ti bagay. Teddy, Teddy te bezwen ke, li te bezwen mennaj mwen an, pou mennaj mwen te gen mennaj nan videyo a. Klè, se sa. Yeah. Epi, epi. E konsa w t ap trayi m la? Monchè, m p ap ba w manti, se konsa l ta pral tonbe. Epi Queen nan di, no Will, kenenpòt jan w vire l la, ban mwen l konsa. But, m panse wè depi lè m voye mizik sa ale, lè m mete, lè m voye dezyèm vwa, m panse pati ki di, Baby, ou ban m lanmou m p ap janm rebite. E sa m di ou mèt kwè m. Pati sa, lè m voye l bay Ruth, and then Ruth tou voye yon voice sou mwen, li di konsa, men kijan m ta renmen videyo a fèt. I didn't even know he was thinking of doing the video. M pa t konnen. M pa t menm konnen. M just di l konsa, yo, si n ap fè videyo mizik sa, men kijan m vle l fèt. Epi kounye a m pale sa avè l, epi m pale sa avèk Mana, of course. Mana is my best friend. So m pale sa avèk Mana. Mana is my best friend. Y ap vòlè Mana. E m panse tou wi, ou vrèman did good because anpil fwa mwen menm kòm yon direktè, m renmen tande ki ide atis la. Wè sa m vle di w la? Kisa atis la li menm li wè, kòman feeling yo travèse, you know? So when you sent the script, Mana voye l ban mwen, Mana di al sou gwoup la, al tande sa Widjee voye. Epi di men, e pa sa nou te pale non Queen, e pa sa nou te pale non. Se ti sa, se ou poko di mwen, se mwen di bro, mwen te sou gwoup la. Yeah, epi kounye a m di Mana konsa ke, you know what, nou pral eksplike l. Jan l voye l pou mwen nan voice lan, nou pral fè l menm bagay, nou pral eksplike l kijan nou menm nou vle videyo a fèt. Wi. Epi Mana, mwen menm avèk Mana, nou mete ide, nou mete ide, nou mete ide. Ruth avèk Mana, Ruth avèk Mana, yo ekri afè yo, yo di sa fè. Mana didn't even know. Gen bagay, lè Mana vin di m konsa, te di men sa m fè, m di, e pa rantre m nan bagay sa non. M di mèsi. M panse mwen ki te late nan videyo sa, e mwen ki pa t konn anyen de videyo sa. Ou konn sa k funny, ou konn sa k funny Ruth? Nou fè gwoup la, Teddy pa janm sou gwoup la. Yo pa mete m sou gwoup. Atan, atan, sanble Blondedy la, Blondedy la, Blondedy. Blondedy genlè la, bon mezanmi Blondedy la, Perfect la, n ap monte tout. Perfect ki fè beat la, n ap monte tout. Wi, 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 definitely. Fè Blondie avèk Perfect. Perfect. Oh, this is good to talk to Perfect. Yeah, Perfect. Oh, yeah, yeah, definitely. And misye pwodui prèske tout album nan nèt. So, Perfect. Talented kid, man. Di Perfect bon man. Se pa di Perfect, Perfect ki fè beat la. Perfect. Non, Perfect. Demann a Perfect. Oh, demande à Mana, demande à Perfect. Ou konnen ti fransè kolèj Bradley yo ye yo menm, sèlman l genyen. Moun sa yo k ap voye. Pa twò. Moun yo ap met chapo pou. So, pandan m poko pran moun sa yo, Dre, kijan sa te ye travay avèk Queen nan yon lòt fwa? Èske li pa t twò stresan? Èske li pa t ba w. Non, Ruth se moun pa m, bro. Moun se Ruth pa m e nou, wè, m potko menm fin lage dènye videyo la, la nou gon lòt bagay n ap travay. Yeah. So, se yon moun ke m vrèman konfòtab tou, you know, nou on set, nou relax, nou travay. You know, so, m pa ka di sa. E Ruth se youn nan fanm tou lè m ap travay avèk li, she makes it easy pou mwen. Yeah. Li gen menm twa, kat moun sou li. So, li te di m sa, eh? Wi, travay la fasil. So, youn nan bagay ke m wè ke anpil moun ap pale nan videyo a ki bon, se ke pou m te balanse videyo a. So, pou pa t vrèman gen twòp diferans. Ou wè sa m vle di w la? E m panse ke You did a great job on that part. You did a No, that was good. M panse se youn nan bagay tou, Ruth tou te, m te ka wè Ruth t ap strese tou. E ke lè ke l fin fè pa l la, li di, make sure pateli a kapab step up, wi. On point, yes. I was so worried paske m pa t vle pou moun yo wè, ok, Rutshelle parèt konsa, epi Teddy li menm. Non, m te vle ke nou nan menm nivo. Men but, mwen wè w jere Teddy pi byen pase m. Bon, n ap gen konvèsasyon sa ankò. Se sa. Se pa grav. Pou nou toulede Le fèt ke m gen tout lanmou sa pou Teddy. Èske se yon challenge li te ye pou ou, Dre? Kòmsi travay avèk de, kòmsi menm videyo a, chak moun yo nan diferan peyi, e ou sipoze bay yon rezilta ki kòmsi ki menm. Yes, yes. Bon, Koulè yo, you know, and èske pou ou li te yon challenge? Li te yon challenge nan sans paske m te, menm mwen menm tou m te bezwen make sure tou, paske ou konnen ke lè ke w ap choute lòt bò avèk Sendomeng se de bagay diferan. So, e ou pa gen menm crew a tou. Ou wè sa m vle di w la? But, m panse ke avèk crew ke m t ap travay Sendomeng nan tou, you know, shout out to them, yo vrèman bon tou, so yo vrèman solid. Ou wè sa m vle di w la? E rezilta a tou, se make sure ke tout bagay te nan yon nivo pou pyès moun pa t vrèman konnen ki diferans. Bon, m gen enpresyon gen moun ki te menm panse ke Teddy te nan menm kay avèk Rutshelle, yo just pa t, yo just te chwazi fè l konsa. Ou wè sa m vle di w la? Papi pran Blondedy. So, I'm not, I'm.